Carimi se yon fyète peyi an. Anplis, m vin sipòte kouzen m Carlo avèk tout nèg yo. Franchman, sa fè m plezi du fait ke m te ka fè pati avèk tout moun e vin tande yo nan konsè a. Franchman, se enkwayab. Nou konnen ou pa jwe foutbòl sèlman, ou fè mizik. Pale nou enpe de karyè mizikal ou. Bon, mwen menm, depi tou piti m ap fè mizik, m ap chante, men sitou lotrejou, sa fè 2, 3 zan ke m kòmanse travay sou mizik pa m yo. M gen 2, 3 moun k ap ede m avèk yo. Carlo ede m avèk mizik mwen. Tout lòt nèg yo tou, yo ede m avèk mizik yo. Epi, bon, m ap eseye lanse 2, 3 chanson ankò, 2, 3 mizik ankò lan pwochèn ane a. E jodi a anndan Inter Miami, antanke Ayisyen, kijan ou santi w? Bon, se yon lòt, pou mwen se yon lòt opòtinite pou m leve drapo anlè. Bon, o nivo mondyal, entènasyonal, nou konnen nou gen koup mondyal klib lan k ap vini. Aprè, fò n di m gen meyè jwè di mond lan akote m. Se yon fyète, se yon onè pou m gen opòtinite sa a. Men, franchman, m ap kontinye travay pou m ka leve drapo anlè. Yon mesaj pou tout fanatik Ayiti, nou konnen Gold Cup la pa lwen rive, epi ki mesaj ou gen pou pèp ayisyen an an jeneral? Bon, seleksyon an, m wè nou gen anpil jwè, nou gen anpil talan, se yon ekip motive, daprè nou, nou gen posibilite pou n kalifye pou mondyal lan, men nou konnen wout lan p ap fasil, men fòk nou kontinye travay, e chak fwa ke nou monte teren an, se pou peyi an, nou p ap fè l pou nou menm, se pou peyi an, se pou pèp lan, epi nou vle kontinye travay pou onore peyi an. Ki next pwojè Fafa poko ap soti? Bon, si Dye vle nan 2 mwa la, m ap travay sou 2, 3 mizik ankò. Petèt nan 2 mwa, n ap wè yon lòt release. Mèsi Fafa. Mèsi freo.